Santi m beni paske m pami pèp Bondye a. Mwen kontan anpil. Moun ki envite m la aswè a se pastè Actarus. Mwen rekonèt pastè mwen, men m pa t janm konnen nan ki lokal kote l te ye, men aswè a m kontan m jwenn fanmi m nan. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ah! Lè m kanpe avèk yon mikwo nan men m, mwen gen anpil a di, men se yon kout salitasyon. Pastè, m pa konn si m ka tou fè pase yon anons, silvouplè? Wi, wi. Lè m jwenn pèp Bondye a, se avèk nou pou m pale. Se nou m genyen. Sa w panse? Lè m vin la, pandan mikwo a nan bouch mwen, m kontan m pale avèk pèp Bondye a, avèk frè m yo, avèk sè m yo. Pa fanmi m ye? Gloire à Dieu. M gon remèsiman espesyal m ap bay Bondye, men avan tou, mwen gen yon konsè m ap fè 21 septanm, si Dye ve, ki se samdi si Dye ve. Mwen kontan, tout kote fanmi m yo ye, mwen pase bò kote yo pou m fè yo part de konsè sa. Pastè Loniz, sè Woz ou an, ou pa gen 2 Woz, se yon sèl sè Woz ou genyen. Degaje nou avè m, ilèvrè ke m vini nan dènye minit, men se lè sa ki te ekri pou m te jwenn nou, m kontan e m ta swete e pa yon dènye fwa ou wè mwen. Nou mare ansanm pou la glwa de Dye. Konsè a, se samdi si Dye ve kot pastè Carole la. Tikè yo se 20 dola. M konnen m vini nan dènye minit se vre. Mwen genyen 3 zan, lè wè pastè di w nou te rankontre depi dènye konsè m te fè se an 2016. M gen 3 zan m pa fè oken konsè nan zòn nan. Men, nan 3 zan sa, pèp la di Sè Rose se Kanada li abite. Malgre mwen Orlando la, pèp la di non se Kanada l ap vin fè pwogram nan men se Kanada li abite. Ou pa tande sa? Di Sè Rose Georges abite Kanada. Nou pa abite Kanada. Nou al chante patou, tout kote Lesyèl voye nou, nou ale. Lè nou fin chante, nou retounen. Nou retounen lakay nou. Nou vin fè travay Bondye a. Byeneme, yon remèsiman m vle bay Bondye pou jan Bondye gran nan lavi m. Manmi cheri, m salye w nan non Jezi. Ah, m anpil moun nan m yo la aswè a, si m ta pran site, m te pèdi kèk fanmi de vi wi. Pastè Loniz, gon fanmi la, li chache m sou Facebook, li ekri m. Lè l fin ekri m, mwen bay nimewo a. Sè Rose kote w ye? Èske se Kanada w ye sè Rose kote w ye cheri? M priye pou ou kote w ye? M pa gen nimewo e sa k fè m pa rele w pou m konn kòman w ye. M voye nimewo a ba li. Li gen 1 an li pa janm ban m yon ti apèl. Hein, ou mèt vire tèt ou. Mouchwa ble a nan tèt ou, ou mèt vire. 1 an wi, moun ki t ap chache w pou l konnen kòman w ye a, m bay nimewo a li pa janm rele m yon jou. Ou sezi ou pat konnen si m ta lage sa nan mikwo. Bon, se pa mwen menm sèl ki genyen, eskize m. Bon, si nou pa fè ti souri lè nou ansanm. Paske m se yon avan stroke la, m te konn konsantre, e pa fasil m konn ri non. Men depi aprè stroke la, m vin gon don rir. Ou gade m mwen souri. Alò, bon m pa konnen, lè m rankontre ak fanmi m yo, m bon, 4 fwa pi bon menm paske m ri nèt. Pastè Actaris ankò yon lòt distraksyon. Pandan li fin mennen m la, m ale m chita, li di m, Sè Rose ou konnen m ka antre anndan chapo a. Moun nan fin mennen w yon kote, kon m parèt la chita l fè m tonbe ri. Sè Rose ou konnen m ka antre anndan chapo w la. Se yon distraksyon. Bon se nou pou fè m ri, bon sa nou panse nou pou fè m ri. Gloire à Dieu. Men remèsiman m ap bay Bondye pou m al chita. Aprè sa, pou rès pawòl konsè a, m ap lage sa nan men lanj legliz lan. La va di nou kòman la fè sa pastè pa ka pa pase men pranm depi lontan l abitye sipòte m e pa vre pas e pa vre ok ou pat reponn lage kòmantè a la m tonbe kriye sou kont ou ok remèsiman map bay Bondye se pou yon gwo mirak Bondye fè nan lavi mwen nan mwa sa yo la e pa bagay ki pase lontan senyè la e mwen k pastè depi m kenbe mikwo a e mwen k pastè silans. I love you. Sa Bondye fè nan lavi m nan, mwen pa ka pa pale de li. Se pou w kapab pran fòs pou w wè Bondye fè tout sa l vle. Sa l pa fè nan lavi w la, se sa l pa vle. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Mwen genyen e temwanyaj ke m ap bay la, remèsiman m ap bay Bondye, se depi mwen fin fè stroke lan, tout dan nan bouch mwen souke. Si mwen mòde menm yon grenn fig mi, e pè m pè pou dan an pa ret nan fig la. Yo souke l ankò, ankò, tout dan, ni dan devan, ni dan dèyè, tout souke. Mòde yon moso pen, se nan soufrans, paske se san ki nan pen an. Nenpòt sa m ap manje san. Lè m leve, bwose bouch mwen, depi m mete bwòs la, e san k ap koule. Jansiv mwen vin tou wouj, tounen maleng. M di, wi Bondye, sa p ap pase konsa. Men tout sa ap pase depi aprè stwok la. Lè m wè sa, m tonbe kot doktè, m ap tcheke doktè pou dan mwen. Aprè doktè an fin fè tout tès, egzamen, bon, fè X-ray, fè tout bagay. Li rele vin pran rezilta. Lè m rive kot doktè an, li di, aprè tout tès yo fè, egzamen, yo dekouvri m fè yon enfeksyon nan jansiv la. Li posib pou m rache tout 32 dan nan bouch mwen. E si m pa rache l, akoz m ap vale saliv, m ap bwè dlo enfeksyon an, sa ka pwodui yon heart attack. Epi l ap atake poumon mwen, l ap atake fwa mwen, zo jenou m yo, l ap fè m plis pa ka mache. Kretyen, m pa bezwen di w, a 39 an, pou m tande m pral rache tout 32 dan nan bouch mwen. Imajine w, kretyen. Panse byen, menm si w bwav, gen kèk sitiyasyon, Bondye, ou kapab mande Bondye fòs, li ba w fòs, men lè w tande nouvèl sa yo, ou kraze wi, manman, ou kraze wi. M al dan lapriyè, mwen te san fòs. M di Bondye, aprè yon stroke, kounye a pou m ap pèdi tout 32 dan nan bouch mwen a 39 an. Epi bon m priye Bondye. Aprè lè m santi fòs Bondye avèk mwen, m santi m jwenn gon fòs ki rantre nan mwen, e se repons mwen doktè ap tann ki ban m apwentman pou m kòmanse vini. Epi m rele doktè a, m di wi m dakò, m ap rache tout 32 dan nan bouch mwen. Epi bon, nan 4 vwayaj li ban m 4 apwentman, nan 4 vwayaj tout 32 dan an rache. Pou l rache pati anlè a, 1600 dola depoze. Pou rache pati anba, 1600 dola. Pou l ban mwen yon tanporè plak, sa k nan bouch mwen, m ap fè yon ti souri, ou mèt gade m pa timid. Pou l ban mwen plak sa, se pa mwen ki mande l, paske m di m ap fè konsè nan mwa septanm, ou oblije ban mwen yon bagay pou bouch mwen pa rete mazora, paske se sou moun m ap vwayaje, avèk pèp m ap pale, fò w ban mwen yon bagay pou m mete nan bouch mwen toujou. Men se poko vrèman l ap travay. E poko vrèman dan l ap travay pou m gen nan bouch mwen an. Men li ban mwen tanporè a. Sa k nan bouch mwen la koute 1698 dola. Imajine w 1600, 1600, 1698. W a gade konbyen m gentan depoze la. Aprè sa, doktè a lonje yon papye ban m pou tout netwayaj la fèt nan jansiv la avèk tout sa mwen bezwen tanporè, rache dan, tout bagay an tou vini 10 000 dola. M sipoze gen 10 000 dola pou m fè sa. Asirans ke m genyen pa kouvri pati sa. Ebyen, frè m ak sè m yo, men kote m pral ankouraje w, kote w ye a ou byen. Menm si yo pouse do w, kèlkeswa sa ki rive w la, kote w ye a ou byen, ou nan bon plas. Ou nan bon plas, ou ka avanse ba yon moun chita, men pa bay plas pa w la. Paske nonm w ap mache avèk li a, li fidèl. Moun ki rele w la, li fidèl, tande, li p ap kite w wont. Pandansetan, tout sa rive, gen yon byeneme, lè m al chante nan yon legliz, li gade mwen, li poko te tande temwanyaj la, li sèlman wè bouch mwen vid, malgre m mazora, m gen pou m al fè pwogram Jacksonville, bouch la vid, tout grenn dan rache, m ale konsa wi. M ale konsa, sa bon, lè m rive Jacksonville, nan legliz pastè Francis, m di pèp la, pa gade anndan bouch mwen paske m rache 32 dan, swiv mesaj yo men pa gade bouch mazora a k ap chante a. Mwen kanpe pou Bondye m nan nan kèlkeswa sikonstans. M pa kite sikonstans mete m chita. Tout sa ki pou ta fè m pè, o non de Jezi se yo ki pou pè m. Mwen m pap pè o non de Jezi. Ebyen se konsa zanmi m, doktè a ban m apwentman, aprè tout dan fin rache, doktè a ban mwen apwentman pou m kapab vin pran mezi plak la pou l travay tanporè plak la. Men chak jou m leve m al griyen jansiv la nan glas. Chak jou m leve map gade nan miwa gade figi mwen m di oh Bondye gade mezanmi apa se dan ki leve vizaj mwen gad kòman vizaj mwen vide kon yon vye granmoun m di oh Bondye mezanmi janm ye la senyè map mache nan legliz yo fè pwomosyon pou pwogram nan mezanmi gade figi m kòman figi m desann ebyen se konsa Mwen menm, m ap ri, m ap gade jansiv yo, m ap ri. M pa kite sikonstans lan mete chagren nan mwen menm. Paske m konnen ak ki moun m annafè, ak Bondye nan. Men, m pa t konnen sa l ta pral fè non. M konnen l ta ka ede m, ban m opòtinite pou m kapab fè tout travay la, an palan de 10 000 dola. Men, travay ke Bondye fè a, m pa t konnen l ta pral fè l. Men sa Mèt la fè. Men sa mekanisyen Jezi fè. Chak jou m leve m ap gade nan glas, gade nan glas, men jou ap prale, jou ap vini, pou m kapab al pran tanporè la pou mete nan bouch mwen, jan w wè m chita la. Men lè jou a rive pi prè, m ap gade, M wè yon seri de ti lonbraj k ap parèt anba jansiv la tankou se grenn diri. Distans pou lè a rive pou m al pran plak la, konnen m ta repouse ankò. Pastè Loniz, Pastè Loniz! Pastè Loniz aprè sèvis la, si w bezwen m ba w kèk kout dan, m ap retire plak la pou m mòde w ak dan k ap pouse yo. Distans pou m al pran plak sa ki nan bouch mwen an, a 39 an mwen pouse dan ankò. Mezanmi, vin pran mikwo nou. Pastè Loniz, degaje w avè m ak konsè a. Ou wè, nan moman sa, kote m pase yo, gen kote m pase pastè, gen moun ki wè m ap pale sou lang. M pa pale sou lang, w abitye ak sè Woz. M pa konn pale sou lang, men sa k pase. Se paske dan k ap pouse yo. Thank you, madam. Ah, dan k ap pouse yo, li vin ap pouse plak la, ap monte plak la pa ka chita byen nan jansiv yo paske gen dan k ap pouse nan jansiv la. Kounye a, sa rann kont nou pale sou lang. M vin di w aswè a, kèlkeswa sa ki nan lavi w la, anyen pa enposib a Bondye. Ban m di w, si w wè, mwen fè yon stroke, a laj de 34 an, m fè yon stroke. Kounye a, mwen gen 39 an. E sa fè tout kote m pase avèk lafwa ke m gen nan Bondye, avèk eksperyans ke m fè avèk Mèt la, mekanisyen m nan, chantè mekanisyen m nan se Bondye l rele. E sa fè nan langaj lafwa mwen, tout kote m pase m di m pa kokobe, m pa paralize. Men m gen yon bò goch ki al nan vakans e trè byento k ap retounen o non de Jezi. E pawòl sa m di a, mwen fyè pou m di l. Si w wè Lesyèl ka fè dan m pouse a 39 an e pa bò goch la ki bay pa retounen. Ke Bondye beni. Pou Leseyè sèlman, frape bon pou Leseyè, frape bon, frape bon. Oh, amen. Anyen pa plis pa ase. Pase ak Karis, menm sa gen bèf ladan. Glwa a Dye, amen. Frape bon pou Lesenyè. Ke Bondye beni w. Bondye beni w. M pa tande legliz la. Bondye beni w. Konbyen moun ki santi yon priz nan temwayaj sa a? Konbyen moun ki santi l beni nan temwayaj sa a? Nou pap sèvi yon ti Bondye non. Gen kèk kote m pase, mwen wè chak nasyon gon Bondye. M konn pase nan Chinese yo, mwen wè yon Bondye gwo vant. Pi gwo vant pase vant pa m genyen an. E lè m mande sa sa ye, yo di m se Bondye pa yo. Epi si yon dife ta pase kote yo ye a, anyen Bondye a pa ka fè pou yo. Kon moun ki santi l fyè chak lè w ap abiye pou al nan sèvis Bondye, ou santi w fyè, ou santi w kontan. Chak lè w ap abiye, se pa nenpòt kote ke w ap vini, men w ap vin sèvi Bondye vivan. Yon Bondye ki kreye syèl la ak tè a. Sè Rose retire plak sa a. M kapab di m se yon temwen, menm si Sè Rose pa ta la ankò, men m ka di m se yon temwen kote m foure dwèt mwen anndan bouch li, ke m ap santi ti dan ap pouse ankò. Menm jan yon timoun k ap pouse dan, epi w ap manyen ti dan an. Aprè li fin rache tout dan l. Men, jan pastè Lonis t ap di a, Bondye gen rezèv lakay li. Konbyen moun ki kwè sa? Lè w parèt nan chòp Bondye, li gen lòt dan. Li gen lang, li gen tèt. Li gen tout sa w panse. Gen moun ki pèdi san. E gade w gade w wè w fè yon vizyon li vin ba w san nan dòmi. Wè w pa mouri. Gen moun ki lopital ki pèdi san. Akoz de san. Li pa ka jwenn li mouri. Men lakay Bondye gen tout bagay. Konbyen moun ki kwè sa? M pap kenbe nou twòp. E nou konnen sa fè lontan nou pa wè. E te gen yon revèy ki te la, nou pa t gen chans pou m te vini. E men m te sonje legliz anpil. Kenbe la pa lage, paske w gon kouwòn ki rezève pou ou. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. Pa dekouraje, pa kite anyen. No. Anyen. Non, non, non. Apot Pòl di yon, li di, kisa k ka separe m Hey, de l'amour de de l'amour de Dieu? Ok. Lè m al gade poukisa misye di sa, youn nan bagay ki enterese m, se nan premye misyon, premye misyon misye ale, yo bat li byen bat. Yo lapide l, epi yo voye l jete. Yo panse l mouri. Epi misye leve l souke kanson l, l al preche pi rèd. Konbyen nan nou yo just pilo legliz epi w vire yo do w ale poutèt sa? Poutèt pastè a pa rele w nan telefòn, ou just vire do w ale. Poutèt yon ti bagay, ou just vire do w ale. Men, kèlkeswa sa k ta vin sou wout ou, kenbe pye Jezi. Pa lage l. Paske w konnen gon advèsè ki ta vle pou lage l. Pa lage l. Konbyen moun ki kwè sa? Di mèsi Jezi. Nou konnen deja non pa mwen se Frè Actarus e m renmen nou nan non Jezi. Gloire à Dieu. Sèvitè, mèsi, mèsi. Waw! Ou konn sa m ap egzamine? Chak apwentman, dat nou menm, imènman palan nou menm lèzòm nou mete, jou ale, jou vini, lè a rive, sa n te gen pou n fè a li fèt. Epi pou pa ta panse se retou Jezi, Jezi di w l ap retounen pou w panse l pa ta retounen. Chak sa ou gen pou w fè ou mete yon dat, dat la rive. Gade tou la fwa dènyè m vini la m di m gen konsè, m kite kat isi an. Bon gade men m rive la bon pa gen dimanch ankò pa gen samdi ankò paske jou a rive sou mwen ebyen ann prepare nou Jezi ap retounen. Amen. Si sè Rose mete dat pwogram dat lan rive vre si mèt la di lap retounen vin chache moun pal yo lap retounen tande Bondye beni w. M konte sou patisipasyon nou pastè Dieudonné Bondye beni w. Mezanmi pastè Dieudonné mennen m isi a, depi lè a m jwenn fanmi, m jwenn zanmi, m jwenn ras, m jwenn zansèt, e legliz isi a nou gen lanmou tande, gras Bondye nou gen lanmou, e konsi m ta ka di w se siwo ki rale fwomi men lanmou nou gen an nou an li rale m vit. E samdi a m te nan jèn la, m te gen randevou avèk Tele Anacaona k ap vin filme konsè a, televizyon an. M pa t ka rete nan jèn nan pou m te tann fen an. E m te manke pran baton pou sa paske m te ale avan lè. Men, mwen retounen la aswè a paske pitit gason pastè Julienne akonpanye mwen, l ap ban m kout men, Dye mete l sou wout la pou yon misyon. Alò, nou deplase soti nan legliz kote nou t ale a pou nou pase la kot pitit gason moun yo vini, mezanmi. Alò, ede nou priye, Bondye mete chak moun sou wout mwen pou yon misyon. Si Dye met sou kè w pou sipòte m, pou fè yon travay, fè l, pa neglije paske w ap fè l pou sè Rose, men moun k ap peye w la se Jezikri de Nazarèt. Ke Bondye beni nou cheri m yo, aprè konsè a m ap retounen vin chante pou nou. Ke Bondye beni nou. Ou pa kontan wè sè Rose? Amen. Alò, m espere ke nou tout ki te fè l pwomès, n ap kenbe pwomès la. Ke votre oui soit oui, que votre non soit non. Veye sou mwen. Alò, konsa. La famille ap chante la, wi. Pase lòt jan. Sè Rose. Bondye m nan p ap dòmi. Kote sè Edith? M pa wè sè Edith non kache dèyè a. Sè Edith. Li pral voye ti gwoup la, wi. Ann chante, ann chante ankò. Bondye m nan p ap dòmi. Je l ouvri l ap veye sou mwen. Mwen pa fè bitay, ni cheve m p ap rache, san mwen pa ba l pèmisyon. Frè Yvon, Bondye m nan p ap dòmi. veye sou mwen. Alò m fè w konn sa, pou pa panse lò. Leve men w anlè, nou di ansanm, Béni soit l'Éternel. E pa vre, ou ka fè plis ke sa. Béni soit l'Éternel. À Dieu seul soit la gloire. Vive le sang de Jésus. Vive le nom de Jésus. C'est grâce à vous, Seigneur. Frape men w, bay Bondye yon chif maten. Gloire à Dieu. Mwen gen rezon pou m kanpe la. M gon mirak Bondye fè nan lavi m. Lavi m se yon boul mirak. Avan menm m fè anons konsè a, kite m ba w sa Bondye fè. Byeneme, mwen te gen doktè dantis mwen, mwen t ap swiv. Chak kou m toujou ale nan apwentman. Men m te vin gon pwoblèm aprè stroke lan, tout dan nan bouch mwen souke. Aprè stroke lan, si m mòde yon grenn fig mi, epi w wè san ladan l. M ap manje menm yon moso pen, se pou bouch mwen ap senyen. Epi jansiv la ap fè maleng, li wouj. Epi m ap kontinye swiv doktè. Pandan m ap swiv doktè konsa, doktè pa janm di m anyen. Toudenkou konsa li di m gon tès m ap fè pou ou, retounen tèl dat. Lè m ale aprè tès la, doktè revele m fè yon enfeksyon nan jansiv. Si l pa retire tout 32 dan, e enfeksyon an akoz m ap vale saliv la, li ka atake poumon mwen, l ap ban m arè di kè, l ap atake fwa mwen. Epi, m al priye Bondye avan ke pou m reponn avèk desizyon doktè. Men pou jan bouch la grav, m fin mete mèt mwen okouran, epi aprè sa m tounen m di doktè a, m panse l posib m kapab fè sa. Men kondisyon an se ke 10 000 dola. Ou konnen afè dan avèk zye pa gen rans nan sa. Asirans pa kouvri tout depans sa yo. Epi doktè a di pou rache ranje anlè a, 1600, pou rache pati anba, 1600. Aprè sa l ap ban m yon tanporè dan, jis paske m fè l konnen kiyès mwen ye, m toujou al chante pou Bondye, fò ke ta gon bagay pou kouvri bouch la. Ou konprann pou m pa mache mazo a? Ebyen se konsa l di tanporè l ap ban m nan avan li travay vrèman dan m ap genyen an, tanporè sa, 1698. Imajine w wi, antou m gon afè de 10 000 dola pou m prepare pou travay sa, konsa yo pral fann jansiv la pou netwaye. Kounya, aprè m fin rache tout 32 dan, kote w m kanpe la tout 32 dan. M ap fè yon ti souri gade pou wè si m bèl tifi. M bèl tifi? Enben bon m ap pral di w sa granmoun nan fè. Nan tout sa w ap fè, sonje mete Bondye okouran. Pa konte sou gwo asirans travay ou gen an, mete Bondye okouran avan w pran nenpòt desizyon. Depi w gentan mete nonm sa okouran, afè w pa ka pase mal. E si ou ta gen yon bagay ki rive w malgre ou mete l okouran, epi zòt ta di w woy gad yon echèk ki rive entèl, Pase pou Bondye ta kite w wont l ap konvèti echèk la an nechèl pou w monte pi wo. Ah ou pa konprann sa m di w la. L ap konvèti echèk la an nechèl pou w monte pi wo. Ebyen, pandansetan m fin rache tout dan doktè ban m apwentman pou m kapab ale pou m pran mezi, mezi tanporè dan an epi pou pran mezi bouch la kòman pou l travay dan an pou mwen. Tanporè la avan pou fè gran travay ke m bezwen fè a. Pou m kapab mete vrèman dan y ap fè pou mwen an. Byeneme, menm kote doktè a ban m apwentman, m pa gen pwoblèm, m pa di anyen. Dat ap pase, semèn ap pase, aprè nan mwa. Pou ap jou ki rive, m di oh. Men, chak maten m leve, m gade nan glas. M ap gade nan glas, m di woy, gade kòman m granmoun, gade, apa se dan ki kenbe figi moun. Gade m wè bouch la fobo. Ebyen, se konsa, lè m rive lè pou m al pran mezi dan, Epi m parèt nan glas la konsa. Paske doktè a pa bliye li fin fè pri pou l touche 10 000 dola. M gentan kòmanse depanse pou rache anlè, anba e pou tanporè, tanporè sa ki nan bouch mwen an. Kounye a lè m rive lè pou m al pran mezi, sa w konnen k pase? A laj de 39 an, tout dan yo pouse ba. Sa vle di pou moun ki okouran tout sa ki rive sè Rose Georges, mwen genyen 5 an, ekout, fò ti tande, m genyen 5 an depi mwen fè yon stroke, e sak fè avèk lafwa ke m gen nan Bondye, mwen di tout moun m pa kokobe, m pa paralize, men m gen yon bò ki ale nan vakans trè byento kap retounen o non de Jezi. E se pou l retounen nan figi tout moun ki pa kwè, paske m gen lafwa nan Bondye, m fè eksperyans avè l. Lè w fè eksperyans ak nonm sa, sa moun ap di pa enterese w. Relasyon a Bondye epi se tou. Kounye a la malgre sa m di dòk, lè m rive pou m al pran mezi an m di dòk, ponkò, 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 lè m mete gan nan men bagay, m di nou gon ti pale pou nou fè. M di dòk, m ouvri bouch mwen, m di pase men pou wè, tèt bagay sa yo k ap soti tou blan, kisa w wè yo ye? Epi, m di ponkò, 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 di m sa yo ye. Pase aparèy ou di m sa yo ye. Epi souke tèt li, epi m wè l tonbe ri. Li di m konsa, sa se dan? Li di sa poko janm pase nan ofis mwen, men sa se yon gwo mirak. Sa poko janm pase nan ofis mwen. Ou wè kote m kanpe, malgre sa li ban m tanporè a, men anba tanporè a, mezanmi, rete kote m kanpe la dan sou dan wi. Sa vle di, rès lajan ki rete a, doktè a, imajine w gen pi gran travay ki rete a, bon, ki kote l pral fè l? Pase met dan ou pouse. Anba tanporè sa, Li plak la pa ka chita byen nan bouch mwen paske si m ta retire plak la pou wè grenn dan k ap pouse anba plak ni dan devan ni dan dèyè gwo dan tout ap pouse. Men Bondye la e nan sijè temwanyaj sa m vle di w sa w ap priye pou li depi lontan an se sa Jezi pa vle li p ap fè nan lavi w. Sa l pa fè e paske l pa vle ki fè l pa fè l men avèk Bondye tout bagay posib. Ok pou m fini pou m al chita. Ou wè ti papye sa ki nan menm la? Mwen gen 3 zan depi pèp la pa tande mwen nan town nan pou m fè oken pwogram. E sa fè pèp la di Sè Rose pa abite isi, li abite Orlando. E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye. M gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante epi kòb ap fèt. Epi ou konprann, jenn ti gen grenn sou talon kikit, ou konprann ap kraze pa, ou konprann nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm ni. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache, mache chante pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Epi li pran timoun yo, m fè dezan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou dezan. M la, bagay la fè m mal, m ap kriye. Men, li te jwenn mwen avèk yonn, se sila ki gen 19 an an, ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon, se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men, lòt twa yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen, se konsa m ap priye, m ap priye. Kote m pase, m mande èd de lapriyè. Ebyen se konsa timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye m mete men sou vant mwen m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa m resevwa yon apèl di Timoun yo menm leve kont papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa depi le 13 jen, timoun yo nan men m pou la glwa de Dye, m ap gade tou le 4 timoun. Li menm li rete Ohio, li fè konnen l ap retounen nan Orlando men timoun yo li voye yo devan, li mete yo nan avyon li voye yo vini. Ebyen akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di sè Rose chite, sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi m. E gen anpil moun ki kòmanse bliye m pa rapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di w lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si lesyèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre, men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bra li, n ap fè wout la ansanm. Ebyen se konsa, m te pran yon kou sanzatann. m pran kou. M gen kèlke zane la, se mwen k ap degaje m pou tèt mwen, pa gen mari nan vi m ankò. Men gon mari ki te la avan, non, mari sa pase, li pran plas la o non de Jezi. E sa fè gen manmi ki wè m maten an, e pa sè Rose? E pa sè Rose? M di wi. Oh, an pa jwenn fanm ankò. Travay Bondye tande. Si w kite nèg sa pran madanm w nan men w, ou pèdi fanm sa. Si w kite Jezi pran madanm w nan men w pou w restore l, pou w repare l, bouch ou a koule dlo. Gon pwogram m ap fè Meli, men ti papye a 21 sektanm si Dye ve kot pastè Carole la, kat yo se 20 dola. M ta swete Bondye fè m gras m tounen yon dimanch maten pou m kapab bay legliz la kondisyon. Men kòman n ap fè yo, s on fundraising pou sè Rose e nou ta renmen legliz yo jwenn yon pati nan kat la tou. Si m bay yon legliz 50 kat, 25 kat pou ou pou fon legliz la, 25 kat pou sè Rose. N ap bat pou n parèt avèk yon bèl albòm 21 septanm si Dye ve. Kote w konn wè moun fin fè stwok epi pou plim li nan men, kaye l devan l ap konpoze chan? Ebyen sè Rose gentan travay 22 mòso pou 2 albòm. Pandan tout moun ap di oh baton nan men li fini enben granmoun nan itilize brenn nan toujou pou kapab konpoze chante. Amen nou travay yon bèl albòm, albòm sa titre yo fin souse mwen yo jete ma a. Yon bèl albòm nap bat poun parèt avèl 21 septanm si Dye ve. Deplase souple vin sipòte m se nou m genyen ki fanmi m. Menm lè zòt lage m pou m fini men Bondye avèk Bondye m pap fini e fanmi m yo nan Kris toujou rete bò kote m. Pa bliye yonn envite lòt gran jou randevou an samdi 21 septanm si Dye ve. Kote pastè Carole Bernadin se la map tann tout moun cherim yo m renmen nou ke Bondye beni nou. Kenbe konsa pou wi. Ok cheri. Ok. Ey. Bondye beni w. Amen. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Konbyen moun ki kontan dèske l lakay Bondye maten an? Amen. E se lage m te vin lage sè Rose, se yon zanmi pou nou. Epi m tou antre, m di m al travay talè. Paske m deja nan prezans Bondye, m pa wè poukisa m kite, m ka toujou al travay aprè. Paske si w te nan travay, bòs la mande w fè yon ti lè, ou t ap kontan pou w fè lè a. Amen. E nou ka tande jan sè sa temwaye, m t ap di sa nan legliz mwen yè. M t ap fè konnen ke sa k pase a l poko. Lè Bondye ap fè yon mirak nan lavi w, li fè yon mirak ke li poko fè pou lòt moun deja. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. E w ap wè lè Kris t ap fè wout pou pèp Izrayèl, li fè wout kote k pa gen wout. Èske n konprann? Amen. Lè lame Farawon di, M ap wè sa yo pral fè, lamè wouj la devan yo, e lame Farawon dèyè, m pral gade kote yo pral pase. Men, lè ènmi an panse li pral fini avè w, se lè sa Bondye di pwen an ale. Konbyen moun kwè sa? Amen! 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 Epi Bondye di, Woy, m pa wè poukisa w ap plenyen, sa k nan men w? Epi di l lonje l non. Epi lame a leve kanpe ba pèp Bondye pase. Amen. Kèlkeswa montay ki devan w se pou l leve ba w pase. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. Kèlkeswa pwoblèm. E pa mwen k ap preche, but m vle chante yon kantik rapid. A chak fwa m fè konesans avèk sèvant sa, sa ka pran 3, 4 semèn, avan ke nou t al Ayiti, nou t al preche yon kwazad. Epi, m te santi m beni nan temwayaj li. M t achte tout 4 CD yo. M tèlman achte tout 4 CD yo, m ba l kòb anplis. E sèvant sa, lè l ap esplike w mizè l pase, se yon moun ki ta sipoze mouri avèk chagren deja. Amen, amen. Men o non de Jezi, li ka repare l o non de Jezi. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. Lè ke si Dye ka fè l pouse dan ankò, bagay ki ineksplikab, anben bòk paralize a o non de Jezi l ap fè l travay. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. Kanpe souple, yon chante, chante avè m. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen. Leve men w pou di sa, kisa pou m bay? Kisa pou m bay pou m remèsye? Si se lavi ki pati pran, si se lespri ki boulvèse. Men mwen, men mwen. Konbyen moun ki vle di Jezi men li? Kisa, kisa pou m bay? Pou m remèsye. Si se lavi ki pati pran, si se lespri ki boulvèse. Amen. Men mwen Jezi, fè sa ou vle. Lè m rive, lè m rive nan syèl la tou. Rete avè l. Rete avè li pou toujou. Mwen renmen pale, fini lane. Mwen pa sezi. Kisa pou m bay pou m remèsye w? Si se lavi ki pati pran, si se lespri ki boulvèse, men mwen toujou fè sa w vle. Sovè mwen nan jis lè m pase kò abone. E pou mwen tou, mwen sa te ye. Amen. Kisa, kisa, kisa pou m bay? Pa gen anyen ou ka bay Bondye non. Se lavi w sèlman l bezwen. Si se lespri mwen fini. Kisa pou m bay? Amen. Nou gen rezon pou n adore Bondye maten an. Li fè de bagay, li fè de pwodij pou mwen. Amen, amen. Mwen vini. Mwen vini. Konbyen moun ki dakò pou di men mwen vini mwen? Mwen vini. Lè w lage w nan men Bondye, l ap pase avè w. Men mwen vini. Lè w lage w tout bon vre, l ap pase avè w maten an. Kèlkeswa pwoblèm ke w genyen, l ap pase avè w. Men mwen vini. Men mwen vini. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ke volonte w fèt nan lavi m Senyè. Ke volonte w fèt nan lavi m Senyè. On pwochèn fwa n ap planifye a pastè pou nou kapab plis adore Bondye paske nou poko fè konesans avèk pastè. Men se akoz de sè Rose ki fè nou la maten an. E nou wè yon pastè pa nou ki avèk nou maten an. Nou salye pastè, nou salye pastè pa m. E nou di Bondye mèsi dèske nou fè konesans avèk nou. Non pa mwen se e frè, ou kapab rele m frè Actarus Joseph. E nou kapab jwenn nou nan Facebook, nan YouTube, Actarus Joseph. Epi e nou gen yon ministè ki nan Orlando. Pastè nou se pastè Raymond Georges ki e pastè Julienne Georges ki nan e toupre Kirkman nan, e Legliz Assemblée des Saints par Jésus-Christ. Alò sè Rose te vin lòt bò a, li te chante pou nou, nou te beni, li te temwaye pou nou. Alò nou di mèsi dèske nou resevwa nou. E se pa pou yon dènye fwa, men nou gen pou nou rankontre ankò. Ke Bondye beni w. Amen, amen. Beni. Ok. Bondye avèk nou. Bondye beni nou yon lòt fwa ankò. Nou konnen tout moun la renmen Christella, e pa vre? Menm liv Mak. Mezanmi, koute m byen. Pou enfliyanse levanjil sa m ap pale la, petèt ou ka pa konprann. Ou ka panse sè Rose ap pase pou pi bon. Se pa sa ditou. Men si nou menm renmen nou devan eta konsyans jan n ap viv la, nou ta wè nou merite pou nou rele anmwey pou ansyen levanjil la. Pastè, avan m ba w mikwo, fò m bay kado avan. Dèyè do m la, papa, si m ta pou bay kado, tout moun t ap genyen. Lè m gade devan m la, m wè yo vin mare pye m avèk de timoun. Men lè m gade, mèsi gitaris, mèsi, mèsi. Men lè m gade devan m la, m wè madanm gwo vant k ap danse, gad de moun k ap danse. Mezanmi, si de moun ap danse, de sila yo vin andeyò, men sila li pitit la anndan vant li, l ap bay CD a. Vini, vini. Gade kòman w yon bèl Bondye beni w. Depi w ap bay bagay. Pa bliye ki gran jou randevou nou gen ansanm ak Sè Rose pou n bay Bondye glwa. Ah bon. N ap kraze manman, n ap fè m separe 4 aswè a wi. 21 septanm. Kote dyak m nan? Kote dyak la? Ebyen ok, m pa ak dyak la. An nou pran ti avan gou nan konsè a, an nou fè ti repetisyon nou tout. Si m jwenn 4 moun ki byen danse la, ou pap peye kat la, gratis m ap voye w nan konsè a. 4 moun vini la devan pou chante ansanm ak Sè Rose. Ou pa ladan non, ou gentan gen kat pa w la. Epi m te ba w pou mawon w tou. An nou pran ansyen levanjil la, nimewo 3 nan katriyèm albòm nan. Ban mwen fò wi zanman m. Chan sa, Pastè Julien ou chante avè m pou la glwa de Dye. Leve kanpe, oh! E pa vre, m pa konsa non non. Frape men, frape men. Et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. 1 Corinthiens 9, verset 16. Depi lontan nou toujou ap tande moun ap pale de ansyen levanjil la, men kounye a mezanmi ann sensè, se levanjil modèn nan kap mennen. Nan levanjil modèn nan sa nou wè, yo pran Sentespri yo depòte, yo tounen chèf a pwòp konesans yo, lachè pa ka mennen legliz Bondye. Banm ansyen, banm ansyen, banm ansyen, banm ansyen. Volim nan mizik la silvouplè. Mezanmi li lè pou n aksepte. Mezanmi li lè pou nou dakò. Sa li menm k ap mennen nou nan. On ti repetisyon avan konsè a. Pou n pa preche pou nanm sove ankò. Se chita bay mesaj benediksyon. Poutan se zafè pa yo y ap regle. Bliye lajan banm ansyen levanjil la. Anndan legliz gen twòp maladi. Li lè li tan pou n bay bon levanjil la. Met vitriyòl pou maleng yo geri. Banm ansyen, banm ansyen. Banm ansyen, banm ansyen. Mezanmi li lè pou nou tande. Mezanmi li lè pou n aksepte. Mezanmi li lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Kretyen louvri je pou nou wè, bagay yo vin dejenere. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se mirak k ap mennen nou nan syèl. Ou vin legliz pou adore Bondye. Ou chita w ap tèks nan telefòn. Mesaj preche ou pa tande anyen. Ou bliye si w gen yon nanm a sove. Pandan l poko parèt nan lemonn. Li gentan antre anndan legliz. Ou menm tou fè sèke a di non. E tou konfòme pa o syèk prezan. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Jodi a gon levanjil fanatik. Moun k ap preche verite yo pouse l. Yon lòt te mèt nan tout sa ki pa bon. Paske se moun pa yo yo apresye. Levanjil syèl pa nan fanatik. Bay levanjil la san patipri. Kanpe pou Jezi devan lèzòm. Li va kanpe pou ou devan Papa. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ah! Mezanmi, koute m byen. Ou wè afè ansyen levanjil sa m ap pale la? Petèt ou ka pa konprann. Ou ka panse sè Rose ap pase pou pi bon. Se pa sa ditou. Men si ou menm, mwen menm, nou te pran eta konsyans jan n ap viv la, nou ta wè nou merite pou nou rele anmwey! Ban m ansyen levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Levanjil la. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Li bon move, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Li bon byenfè, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Li bon pou de, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Wow! Konbyen kat m ap bay la aswè a? Ban m wè. 1, 2, 3. Ok, gon pòtorik gason ki di la l ap achte. Mèsi mizisyen. Ok, men maestro, m wè w bon pa la vire la bitiz, ou gen kat deja. Maestro a gouj. Ebyen, bon, si l pa gen kat, se. Frè Sèj poko gen, yo danse rèd wi. Ebyen, pran kat yo pou mwen nan valiz la. Moun ki danse depi travay ou merite touche. Amen. Gran jou randevou a 21 septanm si Dye vle. Sèlman piga nou fè m wont non. Chak moun ki jwenn yon kat gratuit, oh. Ou responsab pou mennen 10 moun nan plas kat ou a. Non, timoun pa gen kat. Timoun se 7 dola nan pòt la, men yo pa gen kat. Mèsi pastè, mèsi anpil. M renmen nou anpil. Merci beaucoup.